se Veronica, so m gen kèk tan m pa poste, timoun se pa fòt mwen, mwen malad. E si nou wè m pa pale twò fò, m. Gòj m ap fè mal. Nou konnen m toujou ap panse pou nou fan mwen yo, so pa gen tan, mwen di nou sa pa gen tan. Jodi a mwen pote yon ti vlog trè senp pou nou. Ki pa pral ni prank, ni pale de mwen. So m rezève yon prank pou nou timoun. Nou mèt poze nou nan jèn li, ok? Anvan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak grenn nan nou ki pran swen nou pou n abòne a chanèl la. Mèsi a chak grenn nan nou ki pran swen nou pou pataje videyo m nan. Mèsi a chak grenn nan nou ki pran swen pou nou like, kòmante. Ok? M ap di w byenveni a ou menm ki deja sou chanèl la e m ap di byenveni a ou menm ki fenk fè pati de fanmi Veronica. So, isi an, nou pran swen moun, nou bay blag, nou ri. Epi nou fè prank tou. Sa m pot pou nou, kijan pou nou fè fo san. Tankou, kòmsi si w bezwen fo makiyaj pou fè moun pè oubyen pou bezwen prank yon moun, m vin montre nou kòman pou nou fè fo san. Ok? W ap bezwen yon papye ijyenik. Ok? Yon papye ijyenik. M pa konnen jodi. E Ayiti, papye ijyenik, yeah. W ap bezwen siwo myèl, ok? Nenpòt siwo myèl, siwo myèl. Nwa, blan, jòn. Men si w fè la lòt koulè an tou, bon. M pa, so w ap bezwen siwo myèl. W ap bezwen, nou konn sa sa ye. Bagay nou mete nan labouyi yo. Nou rele lesans. W ap chwazi koulè w vle, men mwen m chwazi yon jòn, yon vè, yon wouj, ok? Pou bay koulè sa m bezwen. Pou kòmanse, w ap met yon ti siwo, e w ap bezwen yon bòl tou. Pa m nan tou prepare. W ap bezwen yon bòl epi yon kiyè, ok? Premye kòmansman, w ap met yon ti dlo. Si w vle la dlo. E di lè w pa fè la dlo a, li vin yon ti jan tandans pwès, tankou si w ap fè mak. Si se koupi w ap fè, ou ka fè pwès la apa, apre w fè sa, paske pwès lan w ap vin pase l nan mitan, oubyen w fè l ak yon nwa. M a rete esplike nou tou sa. W ap mete yon ti tak dlo, w ap mete yon ti siwo myèl kantite w bezwen an. Epi tou, w ap mete yon gout nan chak nan sa. Pou l ba w koulè w bezwen an. Tout tan w ap bay epi fè w brase, ou brase, ou brase, ou brase, ok? Mwen mete, epi mwen brase. M ap brase l, ok? Jis li kòmanse ban m koulè san. Si l ta twò nwa, ok? Si w wè l twò nwa, ou menm kontinye mete vè, jòn nan, koulè w gen an, ok? Kontinye mete l, ok? Mwen pral montre nou ke san mwen reyalize jodi an. San ke mwen reyalize an. Papye ijyenik lan se pou ka teste l, ok? Ou ka teste l sou nenpòt bagay tou, men mwen menm mwen itilize papye ijyenik pou m teste l. Vwa m pa twò bon timoun, mwen di nou sa, ok? Men. Nou wè san pa m nan? Nou wè kòman l ye? San pa m nan. Èske nou wè l? Nou wè? Men ni. Sa e san pa m nan. San. Ok? Si tout fwa m di nou, jan nou bezwen l lan. Si l twò nwa, li twò nwa, wè. Mwen debouche vè. Si l twò nwa, mwen debouche vè, mwen mete vè. Ok? Li pa difisil, sa avèk bagay mezon nou fè l. Li bagay, li pa ni bagay mezon. Wè? Ok? Ok? Li pa gen move sant, li santi bon piske se a bagay materyèl mezon nou fè l. Depi ou tankou ou ta bezwen fè yon ti tèt prank sou mari w oubyen sou zanmi w, epi tou kounye a ou bezwen fo san, ou pa gen kòb pou achte fo san, anpil difikilte. M ap mete wouj ankò, m ap mete yon ti jòn. Anpil difikilte, rale sa yo fè fo san. E li parèt natirèl paske n ap wè lè m fè prank lan, m p ap di nou ki prank li ye, m fè yon zou prank pou nou. Lè m ap moutre nou, dakò? M ap moutre nou jan l parèt. E li vrèman parèt kòmsi se te yon san tout bon. Ok. Ale ti moun. Ebyen se prank sa. Toutan li bagay ou vle l pi klè, ou kontinye mete. Wè? Sa vin bay yon koulè diferan, nou wè? Toutan w ap mete l ap bay yon koulè diferan. Ok? Sa te sanble a san. Sa te sanble a san, sa vin nwa. Li vin twò nwa kounya. Ou mete wouj. Ebyen timoun, nou konnen se toujou yon plezi pou mwen pou m fè videyo pou nou, pou nou ka enjoy nou. M swete nou te enjoy ti videyo a, paske mwen menm m ap enjoy li la, paske lè w fin prank yon moun. Ok. Se la nou mete fen pou videyo an. Pa bliye, abòne w a chanèl la. Mwen pral moutre, lòt semèn nan mwen moutre w kòman pou koupe kou, pou fè blesi nan men, koupe dwèt, ok. Pase kreyon an nan la, fè kreyon an pase nan tou nen w. M te ka tou fè l la, men m pa gen materyèl. E, pa materyèl non, m pa t prepare pou sa. M te prepare pou m te moutre nou fè fo san, ok? Mèsi a chak grenn nan nou an patikilye. Nou konnen mwen gen lanmou Veronica pou nou. Pa bliye, abòne a chanèl la. Ciao! Well, well.